M ap pale nòmal avè w pou m antre nan konsyans ou, apre sa m pral di w kaka. Levanjil la s on levanjil lajan li ye, levanjil la s on brasaj li ye, s on biznis li ye. Paske m kwè si w gen Lesentespri Bondye nan ou, w al nan yon legliz, w al preche, w al bay pawòl Bondye pou m tande, pou m konvèti. Epi tou atansyon, paske m nan do di fò m konvèti, m bezwen Jezi. Boul langyèt manman w 3 fwa pa jou ak tout, ak tout, ak tout makak anndan manman w. Ou pa ka di m pou m konvèti. Ou pa ka ban m Jezi, ou pa ka ban m levanjil. Paske si w gen levanjil pou bay, fò w bay tèt ou levanjil la anvan. Fò w bay tèt la levanjil. Antan kon pastè, ou pa t gen nil dwa pou vin ouvè bouch ou, vin radote, vin di sa w t ap di yo la, ou poko anyen. Si se mwen w panse w ka fè pè, w ka bay presyon, m ap redi l ankò, ou konyen Stecy oubyen Tracy oubyen Crancy. Ou konyen l, pwòp pitit ou kreve l, se ou menm ki kreve ti pitit la. Li ansent 3 fwa, ou jete timoun nan. Si m bay manti, m bay manti, aprè mesaj ki te vin jwenn mwen lè w te bezwen achte medikaman an. Boul langyèt manman w. Sa k fè m pè a, fè jij oubyen avoka oubyen tribinal, oubyen m pa konn kiyès ou pral fè rele m nan, fè l rele m. Non pa m se Tati Mendel, fanm Nouyòk la, m abite Nouyòk, m pa rete Orlando, m pa pastè, m pa nan komo, m pa nan kofyolo pastè. Nou se yon pil pastè ki nan diskisyon nan Orlando, k ap prete moun chè, k ap prete moun legliz pou fè kwazad, pou fè kaka. M pa t nan mitan nou lè nou t ap fè kaka. M gen anpil bagay m al pale devan jij la lè m rive Orlando. Pa fè m pale pat, pa fè m pale gaye, pa fè m pale grennen. An m tande w di, kisa l te di ankò? L ap fè avoka l rele m, fè avoka a rele m. Lè m rive mwen menm pou m pale devan jij la klè kon dlo kokoye. Pou m fè jij la konnen m pa pastè, s on moun ki nan lemond mwen ye. M al legliz la, prèch nou te fè m kwè nan Bondye. Aprè sa, kaka voye. M al Orlando plizyè fwa. M al nan legliz la vrèman vre. E pa manti m ap bay. M leve 2 men m anlè. M al jwe Orlando, s fini m fin jwe Orlando, m al nan legliz la. M gen tout resi tikè m la, m gen tout bagay, m gen flyer kote m t al jwe. Kounye a la w panse w ka vin ban m presyon, mwen Mendel tou limen alyas Gran Diva. Yon bò koko m plase sou 22 kawo de tè. Lè koko m twòp pou mwen, m chita sou machin sa, m ap kreke koko m a machin nan, m ap fè spò nan koko m. Mwen se moun ki pran flen koko m. Ki pran zèl koko m, mwen fè zèl koko m kenbe ti bagay sa w wè k anlè a la, m ap fè skwat nan koko m. Kounye a w panse w ka pale avè m. Pastè Jòj, Pastè Jòj, regle zafè w gen pou regle avèk pastè Komo kwèl, pastè Jòj santi, pastè koko kaka ki nan polemik ansanm avè w. M pa pastè, s on ougan m ye. Kòm se menm bagay nou gen nan men nou. Sof ke ou menm wap pran non Jezi, wap pyafe non Jezi, wap fè kaka a non Jezi. Men se pa mwen menm ki fè w pa gen ofrand. Se pa mwen menm ki fè w pa nan tarif pastè Gregory. Se pa mwen menm ki fè w pa gen kòb pastè Gregory genyen. On zenglendo, yon malfektè, e poukisa w pa manje m? Manje m. Kounya m wap fè live ou ap site non ma pastè avèk madan pastè yo pa mennaj vre yo pa marye vre pastè a gen madanm madan pastè a gen mari sa vle di son jalouzi kap fèt m tande sè Rose te kite kay bagay konsa pa regade m pa site nonm nan kalanbè pastè paske m pa pastè. Mwen pa pastè pa foure nonm nan kalanbè pastè son vodouyizan mwen ye. Enpi tou bat lestomak ou 3 fwa a vin di m bezwen jezi ki jezi m pral bezwen lan nan jezi w ye a jezi sa m bezwen tonnè kraze m pito mouri san jezi. Ki jezi? An jezi k nan ou menm nan e louve se ban mwen? Tonnè kraze m pito mouri san jezi. Langyèt manman w pastè jòj ak tout 3 sant nan fè langyèt manman w. Genlè yo di w e mwen k pou vin kouvri zen lanmò sè Rose la manje w manje sè Rose ou konyen a pitit ou Tracy oubyen Cracy oubyen Crexy. Kounya m tande ou di m desann live desann video oubyen desann comment ki comment ou wè m te fè de zen langyèt ou menm a Tracy oubyen Crexy fè avoka rele m nan kot. Pou m konn si m pa gen freedom lan djòl mwen, si m pa gen freedom lan gyèt mwen. On zen ou fin tiye on moun, moun nan pran lari, zen an pran lari, fanmi madanm nan w pa voye mò a ba li pou yo antere l, pou yo te ranje mò a, espedye mò a nan koko w, kounye a mò pase chay la sou mwen. Dan pouri gen, ah, dan pouri gen fòs sou bannann mi, tonnè kraze m ap koke nan gòj ou. Nan kont a move moun, si w bezwen zen an rive kote l vle rive a, pastè Jòj. Fè videyo ankò pou site non m. Depi w bezwen zen an rive kote l vle rive a. Paske mwen m pa levanjil, m pa nan m pa nan polemik ansanm avè w. Se yon peristil mwen gen, ou gen yon legliz. M pa nan polemik ansanm avè w. Ou nan polemik avèk yon ekip chawony Orlando, m rete New York. Èske se Orlando m rete? Èske se mwen k nan polemik ansanm avèk pil pastè djòl bòkè, pastè masisi anba kabann, pastè masisi an kachèt, ou nan kont ansanm avè yo? Bann nou tout se menm, n ap foure zozo nan bouda nou, n ap foure zozo, n ap foure fo zozo nan bouda nou, n ap foure bon zozo nan bouda nou, n ap fwote krèk, n ap fè tout bagay anndan legliz. Ou pat gen legliz, yo te fè w favè yo ba w 2 jou nan legliz la pou fè yon jèn, ou bay jèn nan yon non pou fè kòb. Ki kòb pou yo te ba w la ankò? Ou pa gen EIN number, yo ba w yon kote pou travay. San w pa bezwen EIN number, ou pa peye taks, ou pa peye yon merd. N ap pran lajan moun. Mwen m bezwen konnen si fidèl koko kaka sa yo ap toujou mache nan legliz pastè Jòj mache a. Èske gen fidèl koko kaka k ap asepte pastè Jòj kanpe pou l ap di w Bondye ap vini pou l ap preche w levanjil? Pastè Jòj ou wè m te ba w vag. Pa fè pa fè m fè pa fè lòt semèn nan m fè w al chèche travay pou travay wi. Paske m se moun si tèlman pa lalwa nan koko m ap fè m ap eklèsi chawony k ap mache nan legliz yo. Ah ou pral ou pral ou pral oblije kondwi bòs. Oubyen al chèche travay nan McDonald, ou pap pastè ankò non. Ah kounye a pastè se lekòl wale aprè sa pitit wal hehehehe pastè Jòj di konsa lòt pastè a pa menm al lekòl menm li pa menm pran yon kou. Mezanmi nou tande zen an e pa mwen ki bay zen an non. Pastè yo ankò kap bay zen an. Sa vle di pastè se pa yon bagay ou fèt spirityèl, se pa yon bagay Bondye mete nan ou, se lekòl wale. Banm google lekòl la pitit mal pran 2 klas tonnè krazem pral ouvè yon legliz. Oh yeah! Bon m potko konn alada pastè a, m potko konn zen pastè a, pastè Jòj ban mwen l. Timoun, m potko konn alada pastè a, m potko konn zen an. Pastè Jòj ban mwen se lekòl w ale. M pral pran yon mwa klas. Wè yo ba yon mwa, m pral pran 3 mwa! Pou pastè pa m nan bande! Li byen lapè Jezi avè w! Oh m gen vwa. Oh, gad sa m pral remèt. Oh banm zen pastè a nan voice la. Ou di lòt pastè a pa menm fè on mwa lekòl. Sa vle di se lekòl on je sale aprè sa cheri tande w tande w pastè. Pa gen kesyon de Jezi konekte pa gen zen koneksyon. Koneksyon se ou pou fè pèp la wè gen koneksyon. Chakolo kolo kolo kaka. Sa w tande a pitit le sentespri bouton ah m ka fè l tou. Si m ka ouvè bouda m pran zozo se pa pastè m pa ta fè. Si m ka ouvè bouda m byen laj mwen pran zozo. Bon kounye kraze m pral fè priyè midi kounya. On moun fè on paj pou mwen Tati Mendel priyè midi. Ah! Ah ou banm sekrè a wi pastè Jòj. E sa m di w sa vle di yo gen pwoblèm. Lòt la pa t al lekòl. Li di w konsa lòt pastè a pa fè on mwa lekòl. M ap tande bagay la prekosyon. Li di w lòt pastè a pa fon mwa lekòl. Li gentan pastè. Sa vle di zen an se zen al lekòl pa gen kesyon de Jezi. Paske m sonje m al legliz pastè a te di m sa k fè l pastè se Jezi ki konekte ansanm avè l. Se le Sentespri de Dye ki konekte ansanm avè l. Gon koneksyon ki fèt, ki fè li pastè, ki fè l ka kanpe pou l ap di lapè de Dye avè l. Pou lap bon vwa. Menm vwa a pitit e pa bon vwa pastè. Ooh mezanmi banm bese m pise. Tanpri timoun banm bese m pise. Ou konnen se yon fanm ansent mwen ye pitit. Lè map pise pitit m oblije. Ooh banm bese m pise. Ooh m pran pise. Tchwèèèè. Ouy, konnen yon fanm ansent m ye m pa ka bese twòp se ti bouda m pwenti m pise. Oh oh! E konsa zen pastè a te ye la? Oh m pral pastè. Ay m wè Facebook la m di twòp betiz. Dèfwa gen moun ki renmen betiz la, moun ki moun ki pa renmen betiz yo se moun ki gen kòb yo. Sa k renmen betiz yo, se sa ki nan klas mwayèn yo. Yo pa fin malerèz nèt non. M pap pale konsa. Yo pa fin malerèz nèt. Sa k renmen betiz yo pa fin malerèz nèt non. Men yo nan klas mwayèn. Men sa k renmen betiz yo nan klas mwayèn, sa k pa renmen betiz yo, se sa k gen kòb yo. Ay di se pastè a pou m al fè. Mezanmi, fè m jwenn yon peye vye klas la mwen non, medam. Gad jan nou anvyez, gad jan nou pa bon. Peye vye klas la mwen non. Mezanmi, ki kote pastè a t al pran klas? Ki kote pastè Jòj t al pran klas li a? Oh, Orlando Church. Tèt, kòman bagay sa rele ankò? Ok, m konprann. Sa w di m la pastè Jòj, m pa t konn zen an si e konsa l te ye non. Kounye a la, ou menm w ale, w al nan lòt legliz lan, li te fè yon byen pou ou. W ale, ou preche, ou fè kilt ou, ou fè adorasyon, ou fè sèvis pa w, sa vle di ou pran yon jou oubyen yon 2 jou nan semèn nan, ofrand ap antre, w al lakay ou ak kòb ofrand lan. Sa vle di zen pastè a se yon zen biznis. Oh waw! Swa nou banm sekrè a oubyen nou manje m, paske mwen fò m konnen sa k ap pase nan zen pastè a. Nou gen 2 chwa. Swa nou manje m oubyen nou banm sekrè a. Nou kòmanse, pastè Jòj kòmanse ban mwen l, fè yon lòt pastè rele m pou l byen ban mwen l. Depi yon kalanbè rele m l ap vin priye sou tèt mwen, m ap di w kaka. Depi yon kalanbè rele m, paske gen de se de bagay m pa pran yo nan men moun ankò. Depi yon kalanbè rele m ap vin di ban m priye pou ou, si w te ka priye, w ta priye pou tèt ou. Si w te ka priye, w ta priye pou pitit ou k ap fè madivinèz. E pa mwen menm k ap fè masisi, se menm tè an. Se menm tè an. Ou gen pitit ou k madivinèz, pitit fou la madivinèz, poukisa w pa priye sou tèt li pandansetan se sou tèt pa m ou k vin priye? Oh Oh Bondye te detwi Sodòm e Gomò pou masisi, li te detwi l pou pastè, pou fo pastè. Li te detwi l pou lang long, li te detwi l pou moun k ap konyen timoun, li te detwi l pou tout zak malonèt k ap fèt. E pa pou sèl masisi. Si e pou sèl masisi, tonnè kraze m fè kare fre zozo nan bouda m. Langyèt manman w pastè Jòj. Ou sou may. Kòman mizik Blondie an di ankò? Ou sou may. Ou sou may. Langyèt manman w. A vin site non m nan live ou nan bagay. Eske pa, eske m nan komo, eske a Orlando m rete? Poukisa w pa rele m nan live? Poukisa m pa, poukisa ou pa rele m nan kot? Tonnè kraze m, nou tout ki gen fo papye pastè, ki gen fo EIN number m fè yo kenbe nou nan Orlando. Mwen pou jij la fè m konnen kisa n ap regle a kòb pèp la n ap vòlè a. Bann vòlè. Pou jij la di m, pou nou di men sa nou regle a kòb pèp la n ap vòlè a. Nou pa ka peye lwayaj nou a lè, nou toujou an reta nan lwayaj, n ap pran kòb pèp la, nou pa gen òganizasyon n ap ede pèsòn, nou pa gen timoun ann Ayiti n ap ede nan fanmi nou, tout lajan an nou pran l nou met sou kanè bank nou, nou gen kay, nou gen machin n ap byen vire. Kounye a la madanm ou mouri ou vin fè kèt sou Facebook, ou vin mande ou tounen yon mandyan. Ou voye pitit ou yo vin mande yon ekip timoun ki fèt isi k ap pale bon anglè, k pale pi bon anglè pase m. Langyèt manman nou bann fanmi chawony. M te fout voye 50 dola, voye 50 dola m remèt mwen paske se 50 dola m nan ki te kontribye ki te fè nou fè antèman manman nou. Bon langyèt manman nou ankò. Bann chawony, bann kalanbè. E m gen prèv. Lè m t al sou GoFundMe an, m te bay 50 dola. E m gen zanmi mwen fè bay, tout ap voye screenshot yo ban mwen kote kanè bank yo peye. Bon langyèt manman w, kalanbè santi. Anvan w vin pale de Bondye, se pou w te fout pran lajan nan pòch ou te fè antèman madanm ou ki te mouri. Kòm yo di w divòse avè l, ou vin fè konnen w pa t divòse avè l. Ou s on sanwont. Ban m rele pou China. Bay m te pale pou China. M voye 100 dola bay pou China. Pou China pran 70 dola ladan l. Li fè transfè l te voye bay Tracy. Paske lanmò manman l te fè l mal. Lanmò manman an te fè l mal anpil paske l te konn tande Sè Rose. Oh wow, lavi sa se konsa li ye. Lè w fè byen avèk yon moun, li vin tounen w mal nan koko w. E pa manti. Oh wow. E pa manti. Hello. Pou China. Hello. Pou China. Hi. Pitit ou pa sonje pastè Jòj mesye an te voye 70 dola lè madanm li mouri sè Rose yo pat ka fè antèman poul kontribye paske se mande l tap mande devan sen Joseph. sou Facebook. Ou voye 70 dola ba li, men kounye a l ap fè konnen o, masisi se peche, men l bliye si se li k vann Sè Woz. Masisi pa ka peche cheri, men l bliye si se konyen pitit Sè Woz la. Ah, se li a pa met pou yo nan antèman an. Ah, ou konn zen an, manman. Wi cheri, m konn zen an menm. Ah, zen an pwès. Pou zen an lou l pwès. Ou tande? Kounye a la, mwen voye 50 dola bay mesye a sou GoFundMe yo t ap mande a. Kounye a l ap joure m, mwen Mendel tou limen, l ap joure m. Èske w wè mesye sa pa, li pa fòl? Ti bagay la pa ka jwe, pòv ret pòv, gran fanm ret gran fanm cheri. Li pa ka joure, li pa ka depoze pou gran fanm. Ah, e pa de depoze, li pa de. Se pa sèl jòj koko santi. Fò w pale avè l, li masisi tou wi. An kachèt. Kot vye bagay la? E pa l anba live la l ap tande w te mèt pale avè l. Boule a, matris TP a. Wi pitit. Fanm san. Jan w tande. Men gwosè figi l. Tou voum, tou voum, kalawonm, vodou koko, kalon kikit bada kaka a kote l. Men la l ap tande w. Anba live la. Vye bagay. Bon kounya sa menm ka preche moun nan pastè? M sezi zen pastè a li di pastè. Sa son pastè l ye? Moun kap fè adiltè sa yo ki koz madanm yo mouri a e pastè yo ye? E poutèt twòp bagay jòj fè devan sè Rose fè sè Rose mouri tout maladi ou sa l gen fè sik li fè tansyon li fè sèl li fè siwo li fè tout kalte akseswa wi. E pa manti non. M sezi bagay sa mesye. Sezis dènye sezisman k fè fi a fè stroke lè jwenn jòj sou vant tifi a wi. Wi sou vant Tracy. Yeah. Oh my God. Sezi bagay. Kounya sa pou ka pale avèk moun. Sezi wi pastè. Pastè a di se lekòl li t ale pou l pastè. M sonje lontan yo di se le sentespri Bondye ki kouvri moun nan k fè moun nan vin pastè. Wi ki vin chache ou antre nan legliz pou konvèti pou pastè. Moun sa e dèyè vòlè yo ye, dèyè bous moun. Ou wè l touye fi a pou l ka pran ti biyè fi a poste. Demen l pap ka antre Ayiti chè paske fanmi fi a di y ap rache zozo l. Oh non, non, l pap ka antre vre. Ou konn zen an. Y ap koupe kòlèt zozo l, gòjèt zozo l, y ap rache l. Y ap retire vitrin zozo l, batwèl zozo l, y ap voye l. Bon depi yo koupe zozo frè Jòj, yo mèt ban moun manje ak bannann jòn wi. Oh madanm, menm mwen m tap manje l che tèt la pou yo te ban mwen tèt wòz la. A yon ti yanm blan bannann jòn, yon grenn patat. Ti sa vye byen blan nan mitan. Ah ou pale sèm nou fè yon bon yon bon bagay. Kounya Jòj tou ka pale avèk gran jan de bouzen, gran dam de bouzen. Mezanmi Jòj rete jis Orlando ekip pastè k nan polemik kap fè kaka mwen son vodouyizan m ye nan ki zen pastè chawony yo ap mete m la. Eske yo janm tande yo di konsa ougan manbo konyen pitit yo? Poko janm tande bagay sa. Mes amours. Frè Jòjèt, sè Jòjèt, pran tèt tande fi pou pa fou nan peyi etranje. Koko mayas. E pa manti, bouda l santi vlen. Epi lap mache ak yon ma dlo nan boudal. Wap konn sal gen se kèk 37 kolon l fè. Tout tou koko l se dlo. M wè lap gra, gèlè e konprime ou konnen m konnen ak fè lap anfle konsa. Ahh li nan li nan ti bèt la. Gèlè lap gra lap fè vant lan wi. Wi. Li te swiv doktè li byen podyab. Men m konnen m pa baw manti cheri tounen kraze m sè Rosa vin chache la vin konyen avèw nan dòmi poul tiyew tou paske son mechan w ye. Ou pa touye lot timoun li yo dèyè vòlè. Madanm. Gang gangster. Sezi bagay sa pitit. Ti bèt la rèd anba zagot. Li pran tout lajan fi a kalè bank fi a lage tout bagay yo sou nonl wi. Tout lajan sè Rose fè nan chante ap redi chante. Vòlè a pran tout nèg okay la vòlè. E pa manti non pitit. Men m tande zen ti bèt la pitit. Ou kwè m tande 6 fwa pa jou poul bwè zen sa. Wi 6 fwa pa jou wi. 6 fwa 2 maten, 2 aprè midi, 2 aswè. Li gen sa pou fle konsa. Poul blanchi sann li. Wouyy ou konnen isi li jwenn lopital gratis. Wi lap defoule li gen konnen pral bal lajan vòlò a. Ansyen makoumba ansyen chat la ou gade men an. Oh m tande anba chè a pitit a de lòbèy yo pa jwenn anba chè mesye sa. Non yap jwenn bagay pitit se poutèt sa te pare sè ou pa ka fè yon pa lap jemi fi a nan yon sèl kwen. E pa manti. Pou jis fi a mouri fi a gon bèl antèman jòj menm se chen kap manjel. Wi non lèl mouri li menm pa gen antèman pou sa. A sa se sur. Paske yo pap vin mande pou li vre. Tout pouri mouda santi a. E pa manti non pou China. Masisi kaka. Wi masisi sa pitit. Bon daprè lojik mwen t masisi map konyen nan koko frè jòj ap konyen nan tou bounda sak fè sa. M pa konn sak pase non pitit mwen nan tou koko m konyen. M pa konnen. Frè Jòj. Menm nan tou koko mwen konyen, Jòj mwen konyen nan tou bounda. Li gen konn tou konyen nan bouda bon. Kite l fè tap kaka sou vakabon yo. Wi sòm li a e bon kò non depi l bayel kaka wi. Hee kou sa m tande. Bon kò pat kòlgat depi yo manyenl li kaka. Oh e kò pal kòlgat li gen. Pa konnen konprime yo pa tèlman fè kaka a di anndan vant kaka yo e likid li likid. Oh sa vle di depi w touche l li lage. Lapè a ZT. Oh. Wouyy. Klòch la Mendel. Hein? Kot klòch la? Bèl la cheri bèl la pa la pa la frè a pa la frè a. Kote w manbo Jòjèt reponn mwen non sou track sa. Hello manbo Jòjèt. Matris TP anndan fele beton kraze anndan 12 janvye a. Kote epav la? Bèl la lap gade w m wè m wè li di l pral vin joure w talè. Ah m pral pale a bretèl koko kaka. Li di w pou china map vin. Anndan voum tou voum kala oum vodou krèk talon kikit bada kaka sou gwo mòn Gonayiv la m pral pale avèl. E pa manti. Ou li di w pou china map vin di w kaka. Ala jòj Oh yeah? Wi. Pa pè zen sa. Men la anba live la la. M tande w la. Mwen pa ka pale l konn sa l fè. Jesi ap fè leta konn bay bagay la nan kot. Ah m tande lap oh lap fè w konvèti. Depi lap koupe m ap resi l fè madivin avè m men fò l ta met 40 kapòt paske m pa ta vle ti bèt la antre nan koko. Ah madanm oh e fi a gen ti bèt la avi wi m tande. Wisdom. Tout bò koko l se mak. Wouyy li gen gladou bò koko. Li gon ti anvi sou tèt kòk li. Tout moun gen èzili je wouj lè w gen dòtò. Lè w gen mapyanng, li gen makenge. Lè w gen mapyanng lè w nan vodou, li menm li gen èzili je wouj je klè. Bò koko. Wi. Woy tout moun gen èzili je wouj lè w nan mistik. Pastè a li menm li gen je klè cheri. Anndan legliz. Je klè l ap fè lòbèj. Wouyy map. Semèn nan ap arete li ap depòte vòlè a pou mal li fè yo. E pa manti non. Bon m rele w talè pou China a. Men gon. Wi ki honey. Kounya la ou ka pale avè m. Tande w ap di m ti sesi mwen Mendel tou limen mwen di w sa ankò konyen Tracy. Fè avoka a rele m nan kot. Pou m konnen kote m chita a la m pa konnen w, m pa konnen w ni an pent ni an penti si w pa t ap fè kaka. Kòman m t ap fè konnen w? Si w pa t nan polemik chawony nan Orlando, kòman m t ap fè konnen w se Nouyòk m abite? Èske m konn mache nan legliz chawony ou an kalanbè santi? Ando ap rele m nan kot, rele m nan kot. Ou wè sèl Tracy ou konyen m ap fè w konyen tout timoun yo, ni sa k gen 16 an m gen pou fè w kreve l. Yes. Yo ka pale avè m. Ou ka pale avè m sè Jòj. Pa fè brelo, pa fè bon non, pa ou konn lepèp pa t konn zen sa sè Jòj. Langyèt manman w. Pral pale a koko wi. Pral pale a gradoup koko. E nou voye vye, voye vye 50 dola m te voye nan mande nou tap mande a pou nou te, pou nou te fout fè antèman manman nou avèk, avèk madanm nou. Voye l remèt mwen. Langyèt manman nou. Mwen lè m mouri mwen menm antanke yon masisi, antanke yon vodouyizan. Ah, yo pa pral mande pou yo fè antèman m nan. 5, 5, M gen labank, m gen pou prete, m gen pou, m gen pou fè kado. E m gen manbo a ougan cheri k pa t ap kite kenn kalanbè al mande pou fè antèman m. Yo t ap fè antèman m. Goumen non tande. Ok kòkòy. Ay Lord. Pa la chawony lan, pa la chawony vòlè nèg okay la, pa la pale avèl. Oh map pale a kaka, m wè lap site nonm nan chawony m pa pastè, m pa rete Orlando, m pa konn nan fwote krèk a mesye a, m pa konn nan file zozo nan gòj mesye a, m wè frè jòj, frè gòj renmen souse zozo vle pale avèm. Wap jwenn avèm. Pa la chawony lan, pa la kalanbè sal la k rive sou ou a. Lap kouri pitit anndan lakay li epi kounya lap ranse avèw, rive sou chawony lan. Lap jwenn avèm paske mwen son moun fini FINI si frè jòj panse l ka pale avèm tonnè krazem de mesye. Mwen la mwen anlin pat kenbe w poum ka a. Ok, sè m. Sè Jòj! Sè Jòj! Atansyon! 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 Se moun lè m pral nan kot se cheve m mete, se zong mwen mete, se zanno m mete. Pou m konnen pou èske Bondye te di pou kanpe nan yon legliz ap preche ap di moun pa fè masisi. Sa se prach pou al bay Ayiti, e pa New York, e pa Orlando, e pa USA. Pa gen pastè ameriken k ap kanpe k ap di moun pa fè masisi. Pa gen se sa. W ap trete m de masisi sal. Oh wow. Pou China menm pi nou cheri pou le pèp wè pou China men pou China l rele Jude Jean nan de rechèch li sou Facebook si w ap chèche l. E marenn mwen. Marenn m fin bagay wa tande marenn. Mezanmi al follow marenn mwen voye minit pou marenn mwen marenn mwen Ayiti voye lajan bay marenn mwen pou China. Bon non non de rechèch li se Jude Jean men pa bon non. Ay non de rechèch pou China si w ap chèche pou China se Jude Jean sou Facebook. Ban m pale avè w. Mwen Mendel Toulemen. M tande w ap di masisi sal, vye masisi, m tande moun fou. Pa kay mwen. Ay kote m pran krèk mwen m file l nan aparèy sa m ap m ap m ap m ap m ap m ap fè skwat nan krèk mwen wi. Ou wè ki machin m ap woule, Mercedes Benz Jeep Wrangler? Ou pa yon kay m achte? Ou kwè nou menm se kay nou a fèmen nan Orlando? Ou kwè tout tan dimanch pa rive pou n al preche, n al fè djòl nou fè bòkè, nou pa gen yon goud nan pòch nou? E pastè Grégory ou ye? E pastè Shalom ou ye? E pwofèt Mackenson ou ye? Ki lòt pastè k ap mennen ankò? E pastè sur le rocher ou ye? Ou gen legliz? Ou kwè legliz kay moun ou konn prete yon lendi oubyen ou lwe yon dimanch pou vin radote, pou vin fè djòl ou fè bòkè, pou fè lajan pou met nan pòch ou? Kote w ap travay? M se yon biznis women, m ap travay pou tèt mwen. Talè la lè m fin pale kaka avè w, m pral fè pwomosyon. Oubyen pandan m ap di w kaka, m ap fè pwomosyon. Moun yo k ap gade m la, y achte nan men m. Paske mwen m se yon moun m pa gen pwodui sou non m vann tout bagay. M vann bagay maji, m vann bib, m vann chan desperans, mwen vann tout bagay ki nan lemond. M vann fo zozo. Sa vle di m ap toujou fè kòb e m fè reklam. E m se yon ougan asogwe k fè travay, lè m fè travay mwen se pate cho. Si w bezwen gen legliz nan Orlando kontakte m pou m boule yon maji pou ou papa kaka. Voye 50 dola m nan bak ban mwen anvan w rele m nan kot. E si w rele m nan kot 50 dola m nan bazago, lè m rive fò m fè jij la fè w peye amand. Paske lè w t ap mande a m te itil ou, m gen prèv. M pa t voye l sou non m. Men m gen prèv, m gen resi. Kote ke m voye 50 dola ba w. E m gen lòt kòb m voye m p ap di paske m gen plizyè resi. Pa gen menm gen m pa vin avè l sou non m depi m vin a prèv moutre jij la men nan ki bank kòb la te soti. Avan se yon egare m ye. M pa byen voye l sou non m, m pa t voye l sou non m paske m pa bezwen moun konnen ke mwen lè m ap bay ofrann m pa kite moun konnen men si moun panse y ap pran sa avè m, m ap vin a prèv. M gen prèv m voye 50 dola pou aprè sa m gen yon lòt prèv m gen ankò m poko ap di konbyen kòb m te voye. Non account. M gen account la cheri, m gen screenshot. Se sèl bagay m ka gen rapid. M gen li cheri. Voye 50 dola m retounen bak ban mwen. Paske masisi a te fè w kado 50 dola pou t achte yon jèb flè met sou sèkèy madanm ou. Gon lòt kòb m te voye m pa bay pri l se kòb sa w pran w achte sèkèy la. Bon langyèt manman w madanm ou se nan yon tou kaka w ta pral lage l. Bon langyèt manman w. Eskize m fanmi sè Rose yo. Paske m pa t vle pale konsa a de sè Rose paske sa fè m mal. Timoun sè Rose, timoun pas, m pap pale de sè Rose menm. Timoun pastè sè Jòj. Paske mesye a rele frè Jòj men li masisi se sè Jòj. Mwen se sou sè m konnen l. Se mwen ki te voye kòb nan GoFundMe ki fè w t achte sèkèy antere manman w. Boul langyèt manman w koko kaka. Mezanmi m konnen sa map di yo la fanmi sè jòj yo ap on ti jan lè map pale de sè jòj map pale sè woz depi m di sè jòj se mesye a son fi li ye fanmi sè woz yo m konnen gen ti bagay map di k ka frape nou men eskize m paske kalanbè yo pat ka antere m ni manman yo ni madanm yo se mwen menm mwen Mendel Toulou menm asisi Facebook. Ki te itilize yon akawont mwen voye kòb, yo pran kòb sa y achte sèkèy ansanm avè l. Apre sa m voye 50 dola. Lè m wè y ap plenyen toujou yo pa ka jwenn kòb. M voye 50 dola de pli. Y achte 3 jèb flè. Pou yo te antere manman yo avèk madanm yo. Pito m te pran kòb sa m te voye l Ayiti. M te pran avoka m te fè l pran mò a voye Ayiti bay manman sè Rose avèk sè sè Rose. Pito e sa m te fè. E se sa m panse papa kaka a t ap fè k fè m pa t gentan pran avoka. M te ka pran l. Sè Rose se yon moun ki piblik. Yon moun ki te popilè. Nenpòt moun ka pran avoka la pitit. Ou pa kite mouche a manyen mò a. M te ka fè l. Non, m p ap pale de dam nan, m ap pale de sanzave a. De sanzave a avèk manman chyèn yo k ap fè, ki fè je yo chèch. Yo maltrete manman yo ni nan vivan ni nan lanmò. M p ap pale de sè Rose nan. Ou konprann? M p ap pale de sè Rose. Se de papa kaka k rele sè Jòj la. Paske son fi li ye, Odijan feminin. M pa pale de Odijan maskilin, m ap pale de Odijan feminin menm jan avè m, ki gen tou k ap souse zozo menm jan avè m. Tonnè kraze m ap fè di pitit mwen an sou kont ou frè Jòj. Paske mwen lè m te konnen w m pa t konnen w sou non frè. M pa t konnen w sou non frè. M pa t konnen w sou non pastè tou. Depi kilè w pastè? Ah lè w t al pran lekòl, lè w t al pran klas la, ah ou te ka pastè? M pral pran klas la tou. Timoun m pral pran klas la. Dayè m pap fè anyen lakay mwen, m pral pran klas la cheri. Ah! Lè ba yo a bon mwen cheri, m konnen m gen diplòm. Frekan pou ta frekan m gen diplòm. Ou pa te sa l di w pastè a t al pran klas la menm diplòm nan l pa t gentan pran, menm sètifika l pa t gentan pran. Ay depi w gen sètifika, leta konnen w. Se sa m di w Etazini se yon peyi pitit ou gen ou free. W al pran klas pastè a cheri ou gen sètifika w al fè EIN number ou gen dwa pou ouvè legliz ou. Se sa m renmen America a wi. Paske ou konnen y ap fè kòb avè w nan kòb ofrann lan fò w peye taks. M renmen America nèt. Ou konprann? Èske ou konprann? Nou konnen m pa ri tankou malerèz ankò pitit. Lontan m te konn ri tankou malerèz. Non, m ri tankou gran fanm. Gran fanm pa fè, gran fanm pa fè efò cheri. Ou konprann? Langyèt manman! Kounya la, nou panse nou son afè, sa k tiye manman yo, sa k tiye madanm yo, nou panse nou son afè anndan legliz. Pou madanm on pastè mouri se konsa l pase anndan legliz. M ta al mache nan legliz sa toujou men m benyen vin defèn. Moun k ap mache nan legliz sa tonnè kraze m nou gen pou n pa janm anyen nan vi nou. Nou gen pou n pa janm anyen nan vi nou paske si anndan legliz sa k ap pase a la ka pase nou p ap janm anyen nan vi nou. Kisa pastè sa pral di w? L ap di w kite madanm ou, pa pran swen madanm ou, pa bay madanm ou kòb. Kisa w te atann pou l te di w? Bay madanm ou kòb, pran swen mari w, bay mari w kòb, ou t ap ri l. Papa kaka! Pa site non m ankò. Ou site non m ankò cheri n ap bwon kafe ame. N ap bwon kafe ame ansanm. Trust me. Tande m tande w gen frè k vakabon. Tande m tande w gen frè k pa levanjil. Tout se krèk ti bèt. Ou wè lè yon kaka pase sou Facebook e fèmen dyòl ou. Tanbou rara e pou de 3 jou, kite tanbou, kite bann nan pase. Men si w gen kran pou vin site non m, w ap site non lòt pastè, w ap vin bay presyon de kot, ban m di w kot pa prezan. Ou rele m nan kot m prale, m pral jije. M ap vin avèk avoka m paske m s on mazigwèl. On pastè kalanbè ap preche de omoseksyèl, w ap viv nan peyi blan, w abite Orlando, m abite New York. M pral jije. Met cheve, met zong, met talan, M abiye tankou gason. N al fè yon teyat. Paske teyat k ap fèt. Pa ban m presyon, m pa pè. Bon, lè epi moun di ap rele, wè Nèlin koko santi. Te di l ap rele m nan kòt. M pa pè sa. Alevwa pou ou menm. Ki pa menm gen kòb menm. Nèlin ki gen kòb. Paske l ap fè fwod. Li gen kòb. Alevwa pou ou menm ki te bezwen fè antèman madanm ou. Ki t ap fè kèt. Ki bezwen bay pitit ou manje, ki pran rès kòb kèt la. Pèp ayisyen malere malerèz t ap voye ba ou. Enpi tou nou frekan nan antèman, n ap vin di moun met moun deyò. Bon, e nou k fè antèman an? E nou k fè antèman manman w? E kalanbè te di met moun yo deyò a. Chawony santi sa li menm li gon mas ki bouche ni je l, ni figi l, ni djòl li, ni nen l. Si tèlman l konplis nan lanmò a. Enpi tou l met linèt sou li ankò. Kounye a la, nou panse n ka pale avè m, mwen Mendel Toulemen ap rele nan kot. A ki kòb nou pral rele nan kot? Nou gen kòb pou n peye avoka? Non nou gen avoka. Pran chawony nan Orlando ki gen kèk fik papye. Pa fè, pa fè m mare, fè yo mare nou non. Se moun kote w ye la cheri m, se moun fè mare moun anpil wi. Fè mare moun anpil wi. Pran chawony nan Orlando ki gen yon fo papye. Di sa avoka w. Ou pa konn kote m rete? Nan New York la, ou pa konn bon non m? Ou pa konn non Tati Mendel? Mendel e bon non m. E pa fake non non m. Se sèl moun ki itilize bon non m pou atis mwen wi. Ou ka rele m nan court. Fè avoka rele m nan court. Fè avoka rele m nan court. Pa fè m fè mare nou nan Orlando non, bann vòlè. M rele pou China, pou China, pou China bon sirena. Ou kwè m pa ta rele avoka m nan? M pa bezwen avoka pou ti bagay sa pitit. M pral nan kot, m ap pran avoka gratis. E lè m nan gwo zen m peye avoka pil lajan. So medam yo, nou menm ki sa bagay lanmò sè Rose la fè nou mal. Nou te di nou tap voye yon kòb pou Pouchina, nou pa janm voye kòb la pou Pouchina, Pouchina pa janm jwenn kòb la. Depi sou bagay nurse, lè Patricia koko santi tap joure nou an. Kounya la frè Jòj, Jòj tèt langyèt ki jis al lekòl nan Orlando k fè 3 semèn nan yon lekòl yo bal yon sètifika kap fè lajan sou nou. Anpil pastè nan Orlando sa yo pa le sentespri Bondye non k fè yo pastè. E lekòl yo ale wi tonnè kraze m pral lekòl. Timoun map moutre nou m gen sètifika. Map moutre nou m genyen l pandan setan m poko pral pastè. E sa k Etazini? Yo bay klas la ou peye klas ou. Yap baw depi ou pase klas ou lè yo poze w kesyon kisa k on pastè ou reponn. Ki lwa pastè sipoze akonpli ou reponn. Eske pastè sipoze konyen madanm li 3 fwa pa jou vrè ou fo ou di fo paske ou sipoze konyen l 17 fwa pa jou. Eske pastè a sipoze bay pitit li dwèt ou di vrè e fo pou l ye. E sa k pyeje frè Jòj wi. Yo mande l èske pastè sipoze konyen pitit li? Li mete vrè. Men sa k fè l te pase klas la, se paske yo te poze l 100 kesyon, li reponn sèl grenn, li reponn 3, li gen 3 fot, li fè 3 fot. Ou konprann? Paske egzamen an fasil. Egzamen an se sa w ap viv avè l, yo poze w kesyon. Yo mande l, tout sa yo poze l, li byen reponn yo, li sipoze obeyi avèk fidèl yo, li sipoze fè ofrand, kòb ofrand lan, li sipoze separe l avèk manb nan legliz lan, li sipoze peye bil legliz la. Aprè sa yo mande l, èske pastè sipoze bay pitit li dwèt? Li di vrè. Èske pastè sipoze konyen pitit li? Li di vrè. Èske pastè a sipoze gwòs pitit li, maltrete pitit li, fè twisòm, fè krèy a pitit li? Li di vrè. E 3 kesyon sa yo sèlman li te mal reponn, but ou konnen gen de egzamen, si se 100 kesyon, fò w pa reponn yon 10 kesyon pou w pa pase, li menm e sèl 3 kesyon sèlman li pa t reponn, ou konprann? E tout egzamen konsa, nenpòt egzamen yo ba w, si w pa reponn 3 kesyon, sa pa ka fè w pa pase. Ou konprann sa m vle di w lan? E sa k fè menm ke li pa t reponn 3 kesyon sa yo, li te still pase. Ou konprann sa m vle di w lan? Kounye a la, nou panse, bon m pral moutre nou m al pran klas la. Bon m pral pwouve nou pèp Facebook. Ban m tou wè si m ka login online, m tou enskri m foure kat mwen m peye pou sesyon an. T ap ri m, gyèt manman w, m pral gen sètifika tou. Lòt semèn nan la m pral montre nou m gen sètifika antanke pastè. M rele la m bay legliz mwen pote yon non, yo ban m EIN number. Men sa k Etazini an? E sa k Etazini an? E sa k Etazini an? Yeah! E sa k Etazini an? Ou konprann? E sa k Etazini an wi. Men wè sa k pral fè m pè a mwen menm. Men wè sa k pral fè m pè a. Menm ke l te reponn 3 kesyon sa yo, l pa anyen. Ou konprann? Kounye a la, oh, l ap ba w 100 dola si w bay, si w moutre yon kote. Bon, kot pastè malerèz sa soti? Kot pastè malerèz sa soti, l ap bay 100 dola? Bon, mwen m tonnè kraze m. Pastè Jòj, depi sa w konnen m konnen premye dosye kout la. Ou vin avè l, ou asepte ke w konyen pitit ou a, m ap ba w 20 000 dola. W ap pale 100 dola. 100 dola pa menm ase m achte epis met nan frijidè m. Pastè malerèz. E vye pastè malerèz sa yo wi k ap manje lajan pèp. K ap manje lajan pèp la. Kot pastè malerèz sa soti? Mwen m pa t janm te konn tande pastè sa non. Si w konn sa w konnen, ou voye, ou pale avè m, mwen ba w repons. Depi w pa janm lonmen non m, m p ap janm lonmen non w ankò. Men depi w lonmen non m, n ap bwè yon kafe anmè ansanm. Tande m tande w malfektè, tande m tande w gen fanmi w ki malfektè, m pa pè malfektè mwen menm. Paske pou tèt pa m, m s on malfektè. M di w sa m pa levanjil, s on vodouyizan m ye. Men kay lwa m dèyè lakay mwen la. M boule maji, m fè tout bagay, m limen lanp mwen, m fè tout kaka m. Tout sa m posede se lwa k ban mwen. Depi w ka manje m, manje m. Wè jodi a la se jou travay li ye, se jou rasanble, se jou bese leve, se jou mache, m antre nan peristil mwen, m netwaye tout afè m, m pwòpte, m klin anndan an. Aprè sa m soti m pa limen anyen, m kite anndan an poze. Ou ka manje m manje. Ou gon bèl ti gason ki fò. Bon l plis sanble pastè ke ou. Bon zanmi m li ye. Li t al nan, li t al nan, li t al nan, li t ale nan antèman an vre. Bèl ti pitit, bèl ti gason. Ban m rele papi. Ou ban m rele papi. Ou wè menm ki fò li ye, m p ap janm rele w bòfrè. M p ap janm rele w bòfrè. Jamè. Menm kou wè e fò li ye, m p ap janm rele w bòfrè. M p ap janm rele w bòfrè, menm kou wè e fò li ye, bèl ti gason. Trè bèl. Bon, li plis sanble a pastè. Genlè m pral fè l pran klas sa. M genlè pral fè l pran klas sa pito. Ye m pral fè l pran klas sa pito. M pral fè l pran klas sa. Ou papi genlè nan travay. Li genlè nan travay wi. Oh wow. Papi nan travay. Hello? Sa ka fèt? Sa ka fèt papi? Anfòm, bon m mete w sou speaker papi. Sa ka fèt papi Georges? Fò pa la fò la e paske m wè l ap pale mal sou Facebook la de mwen. M pa renmen sa l ap di yo papi. Sa l di w la menm? Li di w, l ap rele m nan kot pou bagay sè Rosa. Ou konnen fò la pa menm jan avè w. Ou menm ou s on moun apa, ou s on moun diferan, ou s on moun, ou konprann Bondye fè a de men. Genlè m ap fè w pran klas pastè a papi pou pastè tou wi. Bon, bon, ki sa l di menm? Li menm, ki sa l di menm? Li di konsa, o, men masisi an pale nan bagay la, l ap rele avoka li pou l fè mennen masisi a nan kot. Pou ki sa l ap di sa? Paske sa k fè m pa vle rele l frè, ou konprann? Paske mesye sa maledve. Bon, ban m di w yon pawòl, ban m di w yon pawòl. Ou konn sa m ap di w? Ou mèt poze kèk a, m ap jere tout bagay. W ap jere tout bagay, papi? Ou mèt poze m ap jere tout bagay. Anben ok pa la fò la paske mwen e sak fè mwen lè m nan fanmi mwen m pa nan sa fanmi moun mwen menm se gason an e li k enterese m menm ke manman w pa ta vle m pou ou mwen menm se ou k enterese m fanmi moun pa ka fè m pa gason mwen menm. Non m twouve sa wrong pou l ap di pawòl sa. E pa manti. Paske mwen m pa renmen a fanmi an sa avè w m renmen mwen menm. Yeah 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 I know I know I know So ou manje man? M manje wi papi. M manje wi. E ou menm ou nan travay? Yeah, m nan travay mwen. Anben, m ap kite w papi. M ap kite w. M ap rele w pita, tande. Ok, baby. Dakò, bis. Love you too, papi. Ok. Hello. Hello. Li gon bèl ti frè, pitit, bèl ti gason, trè, trè saj. Trè, trè saj. Wè, mwen, e sa k fè m di nou timoun, lè nou renmen yon moun, fanmi moun nan pa ka vin sèvi nou pèsekisyon, se foure dwèt anndan bouda fanmi moun nan. Ou pa renmen a fanmi an. Ou pa renmen a fanmi an. Ou renmen a moun nan. Ou pa renmen a fanmi an ki te mete langiyèt ou fanmi an ap fè kaka. Fanmi an ap fè kaka, pale kaka fanmi an. Ou konprann? Pale kaka fanmi an. Bèl ti garçon. Très belle. Bèl mwen bèl garçon. Kalanbè a paske l lèd epi tou l frekan l sou moun wi. Ki fè w wè l ap foure dwèt nan bouda m. M te ka kanpe m fè zen pou li wi. Hein? Yon bèl ti garçon konsa. M pral fè l chanje non l. Pa m pa renmen non Jòj la menm. Li pa t sipoze fèt nan fanmi sa. Ti pitit sen sa, trè saj. Yon bèl ti garçon noir. Oh my God. Li pa t sipoze fèt nan fanmi Jòj. M pral fè l pot non m. Epi tou li gon bon ti frè wi, bon ti frè trè saj, trè adolesan, trè bèl timoun, trè saj, li pa renmen pale anpil, e ti travay li, li toujou pran swen mwen, li toujou, ou konprann? E pou chawony lan k fè m pa t al nan antèman an, kalanbè k rele, kalanbè sa wè, ki vin site non m nan wi. Mwen m di nou sa mwen lè wè m a yon nèg m pa fanmi nèg la, kite mele koko m, fanmi nèg la ap pale kaka. Rele pou China. Merle koko. An paske mwen se ma folo, mwen se ka vin di tout kaka. Dèyè m pote fo la plent pou la pala. Hello pou China. I'm here. M gen de 3 moun la k di yo pral voye minit pou ou wi pou China pale avè yo yap ekri w sou Facebook. Ok kokoy. Wi pitit, moun yo di yo renmen pou China. Gon dam la k fèk di lap voye 50 dola baw. Pou fò bal bon non lèl ekri w. Pa em dil Jude Jean pa bon non. Dakò cheri pa de pwoblèm. Kot Jòjèt li pa sou ling nan toujou? Men l sou ling nan la wi m wè lap m wè lap voye ti tonton fache anba live mwen an kareman. Okipe vye bagay la anndan fini an. Hein anndan vlen santi a. Bagay sa gon jèm nan kòl depi jèm sa tonbe nan kò moun li ba moun tout kalte maladi te ka genyen. Oh podyab. E sak fè koko santi a rive tiye fi a podyab e fi a gen bèl vokal li konn chante pou Bondye. E pa manti non. Bagay la fèm mal anwo l fèm mal anba l fèm mal sou kawo pou atann mwen. E pa manti pa kriye sèm. Non fanm kriye bagay la fè mal tout doulè yon fanm se pou yon fanm. Pa kriye pou China Bondye gran. Gade vye vòlè sa kounye a pou fi a al pran vin koz li pèdi lavil. Pa kriye sèm pa kriye Men pastè Jòj m pap bon madichon sou ay wè w gen pou al anba nan lanmè a vòlè. Se pa manti non sa w di an m kwè nan sa Bondye gran. Gang zenglendo. Se pa manti. Non mwen m di sa mwen. Ou pa ka mechan konsa. M ap limen yon lanp nan bouda l isi. Timoun devan l. M ap limen yon lanp nan bouda. M ap limen yon lanp nan bouda l isi. Se pi move masisi kè di kè lanfè te ka gen. Se pa manti. Pastè Jòj ou son jijman w apa devan Bondye. Ou pral jije pou 3 bagay. L ap jije pou mechan. L ap jije pou tiyè. Li pral jije pou masisi l ap fè an kachèt avèk fidèl yo. Amèn! Amèn, amèn, amèn. Glwa a Dye. Wi cheri fòl jije pou 3 bagay sa yo. Glwa a Dye. Epi dènye pèn nan li pral pran tifi sè Rose la li tal kenbe a. Vòlè visye. Wi m gon dam la k di la m gon dam ki di lap fè yon kòb pou ou pitit pou li men yon lanp nan boudal. Map limenl. Wi. Non m gon gwo lanp 7 tèt map achte sou nonl m limenl. Se pa manti. Poum voye machin al tiyel mab. Paske se frè Jòj mechan. Epi l fè je l chèch li vin nan antèman an. Pwòp frè l menm k ap pale, frè a di w kwè m doupe. Bon mesye yon dam ki di w fò l pale, konpè pale a di w e frè m li ye m gen dwa di l pe wi. Tout se vòlè. Oh non ti pitit sa pa vòlè non, ti moun de byen li ye wi, map baw zen an sèm an prive. Ok koko. Ou konnen, depi m di w e bon timoun li ye se bon timoun. Se de ti manj. Si l pile pye papa e frè a l ap gate nèt. Wi li vle gate men map map ranje li se met ti manje nan bouch se ba titit. Frè Jòj don m pou m ta chita sou ti chèz m chote 7 wonbo pou li m kriye lanmò l pou li san l poko anba tè. Wi met. Depi wè m chante 7 wonbo ou sou li sou dialonton sou non bawon lakwa pou m voye l ale nan simityè. Wi non depi wè m di w frè a son bon timoun ou gentan wè sa m vle di w la manman w Non m sou latè m sou men m sou pye m sou tèt mwen m sou krèk nan mouda m. Ah! Pa pale anpil pitit. Bon timoun. Paske w konnen m son manbo cheri m gen je m wè byen m travay byen m fè tout afè m byen. E pa manti se timoun ki trè dou trè poze ou konprann. Aboubou. Ayayy. Salon gangan. Ooh madanm. Ooh medam live yo koman nou ye kokoy. Ooh medam yo la pitit yap tann ou cheri e gen chay sèm pa bezwen di w anyen ankò. Gen tyèvo. Wi ou sonje ou sonje dokiman m te voye moutre w la bèl bagay ki gen 3 boul sou tèt li an. Abobo! Nou gen zozo nan kay la. Jan w tande a sèm pitit. Non gen bèl kòk. Ou wè depi wè m ap pale de garçon. Lage l nan gagè m fè l ap goumen aprè l nan mouda m. Ou wè depi m ap pale de garçon pitit ou wè m chanje vwa. Gen bon gay. E garçon lè l antre nan. Men padon matant, di tonton m p ap joure l ankò. Non, ou tèt pale a frè a. Se a Jòjèt m ap pale, Jòjèt anndan èpès. Paske mwen lè mwen renmen a yon moun, m pa kyè de fanmi l. M ap di manman kaka, m ap di pitit kaka, m ap di sè kaka, m ap di tout ras la kaka. Paske sa nèg la mwen menm m pa renmen avè l. Wi se sa, se sa paske tout se la fami kaka. Wi. E sèl nèg la m pran m chanje sa. Kounye a la pitit, gason an pitit, ou sonje dokiman m te voye moutre w, bèl dokiman gen 3 boul sou tèt li an pitit. Bèl chay, bèl kòk, bèl zozo. Kòman boul sa yo rele ankò pou China? M bliye non yo wi. E mete yo mete yo. Domino. Wi, boul domino mete an. Wa dous fò sèl. Sa dous pran pran wi pitit. Li grate tout angrenay bouboun ou wi. Wi madanm. Tout li jwe, tout anndan bouch bouboun ou manyen tout angrenay bouboun ou. Depi wè w fin pran bagay sa pitit fò w fè nenpòt 8 mwa bòbòt ou ret tou dous wi. Wi. Ou bon ti bagay pitit, ti bagay se ti Non j'aime la boule. Ti madoune, ti mawoumèt. Bannann peze. Ou te ranmase chérie. Ah! Madanm, pa pran li. Yon bò lakay la gen 16. Chak tan mwen te fè pilonnen langèt mwen. Mezanmi, bagay la fè m soufle. M ap pran 3 mwen jan l dous. Se koulèv nan bagay la. Ah, madanm ou. Sè Jòjèt gen rezon renmen boul bagay sa yo. Kounye a Jòjèt ap fè jalouzi, la pa ka jwenn bagay sa pou jwe nan bouboun li, pou pile manch li, nan tou li. Li pa ka vin Ayiti ankò. Non, li pap ka vin Ayiti. Depi l vini la, pa Mistè Rosie ap manje zòrèy li. Wi. Ou wè yon dènye deklarasyon fi a fè anvan l mouri. Kote l di konsa Esther fè chante ki di konsa ke oh li sone telefòn li pa gen moun ki okipe l la. Li fè chante sa e pou twòp pwoblèm li pa ka gen yon moun ta esplike pwoblèm epi strès ap tiye fi a. E pa manti, e pa manti se bon. Kot Patricia koko santi? Chawony la anba live la la m wè depi talè a lap voye ti tonton fache wi. Kalanbè sa panse nou bliye l? A mouda pouri la ki di ou pap travay avèk lè se nou nan koko santi a ou kwè sa kon yon nèg nan radyo karayib li tap konyen. Eeh epa ou konn zen an byen sa se zen Ayiti. Koko kaka gen 3 zan nan Miami an. Eeh chawony sa Miami an ekse l pap fè keyi tomat. A mouda santi la chak ou te sou highway al konyen avèk blan pou 5 dola ameriken. Men lajè tete l depi lap benyen fòl chèche yon fil pou l mare tete a paske tete yo lou. Tete nwa te ba Rixel lagonav. E pa manti pitit ou konn zen an trè byen. Kòd tete l ap sele nenpòt 5 batiman.